Kòman w ye? N espere ke w anfòm, n ap di w bonjou, bonswa, depandaman de a ki lè w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti k antre lakay ou. Videyo jodi an se yon ti analiz ke nou pote pou ou pou nou montre w ke sitiyasyon ke imigran ayisyen yo ap fè fas isit lan Sendomeng, kèlkeswa kote ke yo twouve yo a, se sèlman 3 gwo antite, 3 gwo tonton otorite ki kapab di yon mo pou yo. Se Bondye, entènasyonal la, avèk otorite ayisyen yo. Nou pral prezante w ansanm de deklarasyon ke direktè imigrasyon an fè ki konsène imigrasyon e ki konsène dirèkteman imigran ayisyen yo. Kidonk n ap di w pran yon ti chèz, chita trankil, kwaze pye w, pran yon ti tas kafe, e si w pa bwè kafe, pran yon ti tas te, rapwoche, paske nou vin ansanm avèk yon videyo pou ou ki ase espesyal. Ann ale! Y voy a hacer una aclaración. A veces me dicen, ¿qué tú estás haciendo en la frontera para que no vengan los nacionales haitianos? E mwen pral fè yon aklarasyon. Pafwa w di m, kisa w ap fè nan fwontyè a pou pa vini nasyonal ayisyen yo? No, esa no es nuestra responsabilidad. Nuestra responsabilidad son los cuatro puntos o pasos fronterizos legales que tenemos en migración. Dajabón, Elías Piña, Jimaní y Pedernales. Non, sa pa responsabilite nou. Responsabilite nou se 4 pwen ou pasaj fwontalye yo legal ke nou genyen nan imigrasyon. Dayabong, Elias Pin, Jimani e Pedernal. Nosotros somos responsables de cada ciudadano haitiano o de cualquier nacionalidad que trate de entrar por ahí. De cada ser humano. De cada ser humano que tenga su documentación al día legal. Esa es nuestra responsabilidad. Don Ramón, de ahí para allá, ya nosotros no tenemos responsabilidad. Está el CEFRON, que es un servicio fronterizo, que tiene una responsabilidad en la frontera. Está el Ejército Nacional, que está desplegado por los 392 kilómetros. Nou responsab de chak sitwayen ayisyen ou de nenpòt lòt nasyonalite ki tante antre la. De chak èt imen ki gen dokiman yo ajou, legal, sa a se responsabilite nou. Don Ramon, apati de la nou pa gen okenn lòt responsabilite. Gen CESFRONT, ki se yon sèvis fwontalye, ki gen yon responsabilite nan fwontyè a tou, e gen lame nasyonal la, ki nan tout 392 kilomèt nan zòn sou fwontyè a. ¿Usted sabe cuántos autobuses heredamos nosotros cuando llegamos a la Dirección General de Migración para realizar la devolución e deportaciones de ciudadanos haitianos? Tres autobuses. Tres. Y de los tres, el primer día que salimos se quedaron dos a dos esquinas. Y de ahí en adelante, la decisión que tomamos fue: en cada autobús cuando sale va un mecánico. Ou konn konbyen bis ke yo ba nou lè nou rive nan Direksyon Jeneral Migrasyon pou reyalize devolisyon, depòtasyon sitwayen ayisyen yo? 3 bis. E nan 3 bis sa yo, premye jou ke nou sòti a, gen 2 ki rete nan 2 kafou. E apati de la, desizyon ke nou pran se nan chak bis sa yo lè y ap sòti, yo sòti ak yon mekanisyen. A veces a mí me dicen, director, aquí en Constanza, por un municipio agrícola, estamos llenos de ciudadanos haitianos irregulares. En Jarabacoa, en cualquier punto del país. Pafwa w di m, direktè, isit la nan Constanza, jis pou nou pran yon komin agrikòl, nou plen ak sitwayen ayisyen ilegal nan Jarabacoa, nan nenpòt pwen nan peyi a. Después de 7 meses sin realizarse, déjeme decirle, porque en marzo 19 se suspendieron las deportaciones, las devoluciones de ciudadanos haitianos por la pandemia. Es decir, desde marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, no habían deportaciones. Por eso la gente dice, pero es que el país está lleno de ciudadanos haitianos. Es que no se estaban realizando las interdicciones. Nosotros comenzamos a hacerla ahora, pero con la precariedad de lo poco, de la poca estructura que heredamos para realizar nuestra labor. Migración deberá tener una flotilla de 100 autobuses mínimo para poder decir que están diseminados en las 32 provincias del país. Aprè 7 mwa san reyalize depòtasyon, paske 19 mas yo te sispann depòtasyon, devolisyon sitwayen ayisyen yo akoz pandemi an, sa vle di de mas a septanm pa t gen depòtasyon. Se sa k fè anpil moun ap di peyi an plen ak sitwayen ayisyen, se ke nou pa t ap fè depòtasyon. Nou rekòmanse fè l kounye a, men avèk tout prekarite, avèk ti kal estrikti ke nou genyen. Migrasyon ta dwe gen omwen 100 bis nan tout 32 pwovens nan tout peyi a. Vehicular nuestro se limita a un autobús en Dajabón que heredamos, uno en Elías Piña, uno en Pedernales, tres en Santo Domingo y dos en Santiago. Eso es todo lo que tenemos para el país completo, don Ramón. Y no funcionan bien. Y muchos de ellos, les reitero, tienen que andar con el mecánico encima. Ese es el problema que tenemos muchas veces para realizar la labor desde la Dirección General de Migración, que sea efectiva. Bis ke nou gen yo limite ak yon bis nan Dajabón ke nou ba yo, youn nan Elias Pin, youn Pedernal, 3 Santo Domingo e 2 Santiago. Sa se tout sa ke nou genyen pou peyi an o konplè. E yo pa fonksyone byen. E anpil nan yo, jan ke nou di w, yo dwe mache ak mekanisyen, jan ke nou te di w lan. Sa se pwoblèm ke nou genyen anpil fwa pou reyalize travay nou depi nan imigrasyon pou ke l kapab efektif. Pero para que usted no me vaya a hacer la pregunta que a veces me hacen a mí y me dicen, pero cuando yo paso por la dirección de migración por el malecón, veo una serie de vehículos, autobuses amarillos parqueados ahí. Y es cierto, nosotros heredamos 15 autobuses que están parqueados ahí, pero heredamos la deuda también. Y no podemos moverlo porque no hemos tenido con qué pagarlo. Ay, Dios mío. Porque las arcas de migración quedaron en cero. O no, cero no, menos cero. Menos. Pues quedamos con deuda. Claro. O nos la entregaron con deuda. Men pou w pa bezwen poze m kesyon ke anpil fwa ou poze m, men lè m pase bò Direksyon Jeneral Imigrasyon, m wè yon seri de bis jòn pakin lan. E se vre, nou achte 15 bis kredi ki pakin la, men ke nou dwe, ke nou pa ka deplase yo paske nou pa gen mwayen pou n peye yo. Paske kès imigrasyon ret a zewo, o non, mwens ke zewo, paske nou gen kredi, oswa yo remèt nou l ak kredi. Entonces, esos 15 autobuses tienen 6 meses parados ahí, que mientras la migración no le pague a la concesionaria que lo importó, no podemos moverlo. Alò, 15 bis sa yo gen 6 mwa ke yo kanpe la, e jiskaske imigrasyon pa peye konsesyonè ki ekspòte yo, nou pa ka deplase yo. Ok, nou remèsye w pou ti tan ke w te pran pou w tande, pou w gade seri de deklarasyon ke nouvo direktè jeneral imigrasyon an, mesye Enrique Garcia, mesye sa ke w ap gad la, t ap bay sou pwoblèm ke imigrasyon ap fè fas, sou pwoblèm ekonomik, estrikti ke yo manke pou ke yo kapab fè travay yo. Emisyon sa, li disponib sou chèn YouTube ki rele Z Digital, ou kapab al gad videyo a konplè paske nou sèlman pran kèlke ti bout ki atire atansyon nou, ki gen a wè avèk ou menm Ayisyen. Paske travay nou nan Ricky Haiti, se chèche nan tout rakwen kote ke yo pale an favè oswa kont Ayisyen pou nou pote l pou ou, pou nou fè w konnen kisa k ap fèt ki konsène ou menm etanke Ayisyen. Ebyen, ti seri de analiz ke nou genyen pou jodi an, nou p ap twò rete ak videyo sa. Se sa ke l ye. Direktè imigrasyon an, mesye sa ke w ap gad la, Enrique Garcia, nou swiv anpil deklarasyon ke l fè yo. E nan majorite sa ke l ap di ki konsène imigran, li tou ale dirèkteman anvè Ayisyen. E mesye sa tèlman di ciudadanos haitianos, gon kote ke jounalis k ap fè entèvyou avè l la di l, ser humano. Se la ke n vin konprann konsepsyon ke Dominiken genyen anvè imigran. Lè Dominiken ap pale de, alò, majorite, nou p ap janm jeneralize ka yo, ap pale de imigran, yo tou ale dirèkteman anvè Ayisyen. Nou konsyan ke plis imigran ki genyen ilegal isit lan Sendomeng se Ayisyen ke yo ye. E nou vle ouvri parantèz pou nou fè konnen ke nou pa pou imigran ayisyen rantre Sendomeng ilegal. Non. Nou menm nan Ricky Haiti se pa sa ke nou ap defann, e nou p ap apoja sa. Nou vle klè, se pa sa ke nou ap apiye. E nou konsyan ke nan tout peyi nan mond lan yo fè depòtasyon. Etazini ki se la pli grand pwisans o mond, li fè depòtasyon, li depòte Ayisyen, li depòte Venezuelyen, li depòte Meksiken, eksetera. Nou pa kont depòtasyon ke imigrasyon ap fè isi an avèk frè ayisyen nou yo, malerezman k ap pase move sitiyasyon. Men nou vle al avè w pi lwen kote je w pa ka rive, paske se sa k travay nou nan Ricky Haiti. Si nou swiv byen deklarasyon ke direktè jeneral imigrasyon an fè yo, alò n ap raple w ke l pa konplè, ou kapab al gade l sou Z Digital, w ap wè li disponib sou chanèl YouTube sa, an espanyòl. N ap wè deklarasyon ke direktè jeneral imigrasyon an fè yo, se bay l ap bay pwoblèm ke imigrasyon ap fè fas. Li pale de fwontyè yo, li pale de kisa k ta dwe fèt, estrikti ki manke, eksetera. E sa fè ke nou te di nan kòmansman videyo nou an, sof otorite ki kapab di yon mo pou Ayisyen yo, se Bondye, otorite ayisyen yo e enstans entènasyonal yo. Poukisa? Direktè jeneral migrasyon an plis fokis, paske gon kote l rive l di, pou imigrasyon ta kapab fè travay li kòrèkteman, fò omwen ta kapab gen 100 bis anplis. Èske n konprann? Men chè direktè, mesye Enrique Garcia, 100 bis anplis, se yon depans ke l ap ye pou imigrasyon, pa vre? Ann pran egzanp, pou n montre w ke direktè a plis fokis nan depòtasyon, nan voye Ayisyen yo tounen, ke estriktire Ayisyen yo, ke regilarize Ayisyen yo. Ok, Sendomeng ka pa gen kapasite pou ke li regilarize tout Ayisyen ki Sendomeng. Nou konprann, e se lojik. Men ann pran egzanp, si direktè a ta di, olye pou n al depanse kòb pou 100 bis anplis, e si n depanse 50 pou bis, 50 pou legalize 50 Ayisyen? Konsa travay imigrasyon t ap mwens tou. Yo t ap gen mwens tèt chaje pou y ap chache nan tout lari, nan tout pwovens Ayisyen ki legal. Paske sou 10 Ayisyen ke yo t ap jwenn nan lari a, t ap gen 5 ki legal, 5 ki ilegal. Lè sa yo t ap ka depòte 5 Ayisyen ki ilegal, men 5 Ayisyen t ap kontinye ret nan peyi an pou yo travay. Paske lè moun sa yo ap pale, yo pale kòm etan s on chay ke Ayisyen ye nan peyi an. San pwoblèm. Sa se konsepsyon pa yo. E nou toujou di l, anpil fwa Ayisyen s on chay ke l ye pou Sendomeng vre. Paske Ayisyen bay pwoblèm vre. Ekskize m si sa deranje nou, men nou p ap janm jeneralize ka, men gen kèk Ayisyen ki bay pwoblèm vre. Gen Ayisyen ki tiye moun, gen Ayisyen ki vòlè, gen Ayisyen ki vyole moun, gen Ayisyen ki fè anpil pitit, eksetera. Ok. Men lòt Ayisyen yo. E lòt Ayisyen k ap pran kout mato yo. E lòt Ayisyen k ap fè jounen nan solèy la. E lòt Ayisyen k ap foure men l nan twou an pou l plante bannann nan, pou l plante patat la, tomat la. Èske w ta depòte tout Ayisyen ki ilegal nan peyi yo? Se li k ap mye. Se ansanm de refleksyon sa yo ke nou eseye fè. Se pa ke nou ap preche pou imigrasyon pa fè travay li oubyen pou imigrasyon pa depòte Ayisyen, non. Lwen de la. Men nou ap eseye ale pi lwen pou nou wè, èske imigrasyon vrèman gen nan panse l pou l regilarize frè ayisyen nou yo ki merite regilarize? Paske gen yon ansanm de frè, ann pale de yo menm ki gen ti kanè yo. Konbyen moun ki gen ti kanè ki ekspire ki pa ka renouvle l paske imigrasyon yo plis fokis nan depòtasyon ke regilarizasyon? Se ansanm de refleksyon sa yo ke nou ap fè. Sa k fè ke otorite ayisyen yo gen obligasyon pou yo menm yo fè travay yo bò kote pa yo. Otorite ayisyen yo gen obligasyon pou sa k depann de yo pou yo fè yo, pou yo egzije a Sendomeng sa ke yo merite egzije yo. Paske, si n ap konte sou imigrasyon, eksetera, anyen p ap vini k ap an favè Ayisyen isit yo. E otorite ayisyen yo gen obligasyon pou yo fè peyi. Pou yo fè Ayiti tounen yon peyi. Paske lè Ayiti tounen yon peyi, èske w panse Ti Jak, Ti Pyè ap gen obligasyon pase mizè anba fil, en, travèse dlo, pase nan jaden, riske vi l, kote ke Ti Gede kapab tiye l, pran lajan ke l pote, eksetera, pou vin pase mizè nan peyi Sendomeng? Ou panse Ti Jak, Ti Pyè, Ti Joslin ap gen mizè pou yo fè sa? Se paske Ayiti gen ensekirite, enstabilite, chomaj, en, yon peyi toujou gen manifestasyon, eksetera, ki fè ke anpil fwa frè ayisyen yo gen obligasyon pou vin pase mizè Sendomeng. Otorite ayisyen yo gen obligasyon pou yo fè yon peyi, pou yo estriktire Ayiti kote ke moun ki ap travay nan ebenis lan ap ret travay ebenis an Ayiti. Moun k ap fè chapant la ap ret fè chapant an Ayiti. Bòs mason ap ret poze blòk an Ayiti. Machann ki vin vann isit lan, l ap ret vann Ayiti, paske l p ap panse ak yon enflasyon dola ameriken k ap monte elatriye. Etidyan yo p ap gen nesesite travèse isit vin etidye paske ap gen plizyè inivèsite an Ayiti. E l ap gen sekirite, l ap konnen lè l sot lekòl yo p ap kidnape l, yo p ap pran laptop li, yo p ap fizye l, l ap ka jwenn machin. Otorite ayisyen yo gen nesesite pou yo fè peyi. E pou m fini videyo sa, kwè m si n vle. Menm si m pa ta la. Men Ricky Haiti ap toujou la, ki son platfòm. Le jou ke Ayiti deside fè peyi, le jou ke Ayiti pran desizyon pou l yon peyi, jan pwovèb la di a, se lè bon pa la n ap konn bon te bon, epi se lè Ayisyen pa nan peyi Sendomeng, Dominiken ap konn enpòtans Ayisyen te genyen nan sa ki gen avèk ekonomi peyi yo a. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibil, pa la sèl vil. Kite nan kòmantè a kisa w panse de jan de sitiyasyon sa yo, kisa w panse ki ta dwe fèt. Vire nan kòmantè a, ann brase lide ansanm. Ale, fè anpil prekosyon, randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Nou renmen w anpil, a la pwochèn, Bondye beni w.